m ap vann ou, kontan, m ap vann ou. Pa bagay. Li se kliyan mwen. Vann li mwen, vann li mwen. Ti bit la grangou, wi. Li grangou anpil, wi. E ou pa bezwen fè. M ap ba li, wi. Avè m 3 jou. 3 jou konsa. Jodi a fè m 3 jou konsa. Sa fè m pral manje. Jodi a fè m 3 jou, chak jou m pran youn, sa fè m pral manje 5 pen amanba. Ayayay. Sa l gen la konpè? Ki moun sa ye? Defwa ti moun w ap leve san manman. Se konsa wi. Non men gen Pase lè w pati, gon pwoblèm, gon pwoblèm, men kisa k genyen menm? Poukisa w pa di madanm nan mèsi? Bon, e pa pwoblèm mwen wi. Oh, poukwa? Manba, silvouplè. Pase m pa fòma mache travay, vrèman vre, ba yo mele nan men m la menm. Pa jwenn, pa jwenn travay la, se yo. Jwenn travay la, w al travay, e yo pa ka peye w. W ap touche, sa se yon lòt pwoblèm. M ta pran fanm vre, men. Jodi a la, m pral pran lari a. Se sa k fè wè m retire rad, m retire lenj m te konn vann nan, m achte yon lòt. Zazou pa gen madanm, m pa gen mari. E men Zazou a tande. Ah, m ap pase kot Zazou avan, apre sa pou m al kot Nèf. Pase fò m jere sa m ap jere a Zazou a. Manje pepere! Li pa koze. Mesye Bouton, ou pa pran bon. Li pa koze. Men non, mèt manje. Papa m pa bezwen manje. Wè, wè papa m, non, papa m, papa m, depi m leve, m vini san fanm. Men sa pa. Si gen avè m, m avè m pou renmen. Si mwen pa pran sèvis, men sa pa. Ye. Sa fè kèk tan m kite nèg yo bay yo bay rele Zazou a. Nan la fò m chèche yon lòt kote pou m voye kò mwen, fò m chèche yon lòt ti gason. M pa ka rete konsa, m kite l paske l pa t ap travay. Pou zafè abitid sèvis, nou konnen pa gen okenn fanatik nou ki negosye sa. Avèk mawozo ke moun yo ap mande nou anpil. Mezanmi, n ap di w pou eskize nou, nou vrèman dezole pou reta a. Jodi a nou pase, nou vin prezante w abitid sèvis nimewo 3 e n ap tou lage l pou ou. Nou pwomèt ou ke 4 la nou p ap mize avè l e konsa nou pral kouri ak tout pwojè yo pou nou fè w atrape ti moman ou te pèdi yo. Nou se DNS Production, pitit Bondye antouka. Rele nou DNS Production, reyalite pou jenès la. Wi. DNS Production, pitit Bondye antouka. Prezante w abitid sèvis. Machin mwen gen frape. Si e pa sa la, machin t ap frape m. Se lè fini, mwen t ap pran zenyetik dekwa pou. Oh, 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 bon frape m. Bon w ap mache ou pa gade kote w prale kounye a w ap di m ap frape w. Nou menm menm nou pa janm kontwole nou, nou pa janm kontwole nou non. E ou p ap gade kote w prale kounye a w ap di m Gade, gade, gade. Gad lès gason an mesye. Ou wè m sanble avè w. An menm tan l sanble yon moun m konnen wi. Ey fwet! Ou nou al yon lè ou konn wè yon moun e pa mwen. Sou moun eklere. Mesye, a se 16 è, pa wè youn nan konton an menm. Oh, mesye, mesye, mesye. Ah, se granmoun nan. Oh. Mesye, vin bonè nan baz la la. Mesye yo la m pa wè yo. Kilè l fè la? Genlè bonè nan baz la la. Oh oh. nan kòmanse pèdi gou. O, o, o telefòn nan. Ou kwè m pa chita? Lè cho sa, kote m te ka pran solèy sa pou m te ka al te vann sa pou m al de lajan nan men jèn fanm. Lè achte bagay la nan men w, li p ap peye. Epi yo chaje nèg nan peyi, tonnè kraze m fò l peye m. Lakay li. Pa gen santim la. M dwe ti machin mwen ba, fòk mwen pran lari. E se nan lari a pou m soti pou m jwenn lavi. M ap soti m pa ta renmen kontre avè l. Soti kanmenm, se nan lari a pou m jwenn li. Ede m, menm se granmoun mwen ye, e m si yo te vin la, m ta ba yo yon ti konsèy, paske mwen m fin granmoun, nan kontwa la se mwen menm ki ka ba yo ti konsèy, alò yo pa vin la, bon, kòm li twò pou nou. Se zen, depi se zen, men Deni pi chek chek, zen ye toto. Oh! Mèt Baskou! Ay, kounya la, se koyedò l ye. Koyedò yo pa gen bagay la menn. Men moun nan, on bagay m ap pale la. Depi se zafè zen ki gen nan zòn nan, bagay pa m. Tout zen, m konn tout zen. Lòt jou, gon ti dam ki nan pale on patnè. Antan y ap fè pale anpil yo, e de yon kote a m ap parèt. Geng, geng, oh! M kraze sa wi. M al nan baz m kraze sa. Tout kote yo ye y ap anmède yo. Se konsa w ye? On ti dam wi. Avèk on patnè y ap fè diskisyon pou nèg. Ah! Mwen di w sa. Pa chita non. Ou pa di m chita. Chita non. Chita non. Pase Mèsi ou konnen se la nou ye pou m ba w ti konsèy. Pase mwen m se granmoun mwen ye. Ou ap ban m konsèy, se konseye w ye, ou t ap nan palè, si te konseye w t ap nan palè. E pa palè sèlman, e granmoun mwen ye, ansyen granmoun. Mèt Baskou. M pa timoun non. Ou granmoun m pa timoun. Men mwen konnen w pa timoun. Ou ap di sa. Men se poutèt sa m konnen w pa timoun. Wi. Timoun alèkile, yo pran tout zen. Oh! Gade machann nan. Gade machann nan. Pa vle wè m non. Hey! Pa vle wè m. Demwazèl! Hey! M pral m pale w. Lakay ou m ta pral la wi. Lakay mwen. Lajan m nan m ta pral chache. An afè avè w. E mwen mande si w an afè avè m. Ou p ap peye m. Peye w. Sa w ap vann? Men kòman je w fè chèch konsa? Sa w ap vann? Sa m ap vann? Men lè w te manje pen avèk manba m nan, ou te wè m te sanble avèk yon moun ou te ka achte nan men. Men mentnan la ou pa ka, ou pa, m pa sanble avèk. Di m kilè? Lè w ta pral lekòl la wi, lè w ta pral lekòl la avèk bann zanmi w yo. Se pa. Ou fè m pale anpil la, peye m, peye m, ey, ban mwen, ban mwen. Yo pran tout zen. Ebyen, e sa m ap, e ladann m al aprann wi. E nan semèn nan, e syans zenyetik m ap aprann wi. Gason mwen, pa pran sa, pa pran sa. Oh! M di w e syans zenyetik m ap aprann w ap vin ban m pawòl. Si w pran sa, l ap mele w demen. Li p ap itil ou anyen. Non. Wi. Non. Kidonk, lè w nan zen, l ka mete w nan prizon. Mèsi wi frè m. Mèsi pou konsèy yo. M pa rete non. Anben, n a wè pwochèn okazyon. Enben oke, e moute m t ap moute. Anben, moute non. Ou mèt pa gen di moun mwen rele m Denilson Genetik. Anben, w ap wè ti granmoun nan wo. W ap pran. L ap ba w lòt konsèy. Genetik. Non, genetik la p ap bon pou ou. Anwey! Gade sa m al wè timoun avan. Mexico la wè. Mwen menm se granmoun. Peye m lajan m, peye m lajan m. M pa achte kredi nan men w. Ou wè m ka achte kredi? Ou wè lajan sa wè ou dwe m nan la? Se avè l m peye sòl, se avè l m okipe pitit mwen. Se avè l m peye lekòl pitit mwen. W ap peye m lajan. Peye m lajan, je nou twò chèch. Bon, peye m lajan m, peye m. Poukisa ou pran nèg? Wè sou mwen, m ankò la. Poukisa ou pran nèg? Poukisa m pran nèg? Ou byen konn poukisa m pran. E ou menm poukisa ou pran yo? M pran yo pou m fè edikasyon pitit mwen. M pran yo, yo ban m komès pen a manba. Pen a pawòl pa pou ou. Demwazèl la pral lekòl, wè. Pa okipe l. Tonton m gentan prèske moute m la. Youn nan sa l di yo pa verite. Demwazèl pral lekòl. Li menm avèk yon bann lòt elèv. Elèv yo achte yo gen lajan. Li menm li achte l pa gen lajan. Pou l peye m lajan m li pa vle peye m lajan. E m dwe sòl m pa ka peye sòl. Sa l di a se vre demwazèl? Non. L ap peye m. Non. Se vre machann? Wi l ap peye m. L ap peye m. Peye m, peye m lajan m pitit pou m ale. Peye m lajan m. Wè si w vle peye m lajan m, jan w vle peye l la w peye m li konsa. Dakò cheri m pa gen pwoblèm pou sa. Ou mèt ann ale. Jan w vle pran nan m vle l tou. Ebyen oke. Wè jan w wè m ye la? Jan w wè m ye la. Gade sandal nan pye m. Gade lenj ki sou mwen. M pa pot. Pa gade ale m cheri. Pa gade ale m. M pa pote pou granmesi. Wè? Hey! Deni pi! limena w ap mache mete rad zanmi. Zanmi ki kenbe w yo va gade yo ka tete. Pati sou mwen, sandal ki nan dlo la pa pou ou. Ou fout limena. Ou w ap bat mwen. Ou rekonèt mwen. W ap bat mwen. Èske w rekonèt mwen? Ou vle pou bat mwen? M ap pale, m ap pale. Li pa enposib non. Franchman pa enposib. M ap pale. Ou jis wè yon moun, yon moun nan pote rad zanmi. Ki moun ki pote rad zanmi an? Ey, ey! Ebyen e pa mizik la menm. E pa yon limena ye? Ou rekonèt mwen? E pa yon limena ye? Ou fout limena, limena ou fout ye, ou fout limena, ou fout limena. Ah, ou lage w, nenpòt moun ou rankontre avèk yo nan wout la, ou pale nenpòt fason. Ou e pa ou pa janm prete rad zanmi? Non. Ou fout prete limena, limena e mès limena sa. Wè mwen, wè mwen m pa mete m tou de fre. Pa achte, m te gen yon kasket, pa retire l, l achte yon kepi ban mwen, apre sa l achte yon sandal woz ban mwen. Si moun nan rankontre avè w. Se konsa yo lage w menm pou fonksyone. M pa gen manman, e pa di li konsa pou m al koze a moun, l achte yon sandal woz ban mwen. Yon sandal woz. E m di l woz, ou fout limena. Fout limena w ye. Mwen pou pèdi tan m avè w. Limena. Gade, ou fout gen abitid prete rad moun. Espès de limena. Sa k sot pase m nan la vrèman motive m. Men vè avèk mwen te ka rache dènyè dan nan bouch ti gason an. Jan m konnen mwen menm, mwen menm Bruna. Men sa k sot pase a la vrèman motive m. Mwen p ap kenbe kò menm non. Fòk mwen pase wè konpè m paske li kite ti pitit lan lontan nan men mon konpè m. Fò m chèche jwenn li wi, se trè enpòtan. Se la m te achte tout bagay de pou li, achte rad pou li, achte yon sandal wòz pou li, pou l al lekòl la. Tout bagay gentan pare aprezan pou l al lekòl. Bon, m pa janm wè Deni, depi maten m pa wè l non, kote l ye menm? M pa janm konn kote Deni ye, kote Deni ye? Deni pa di m li pati, men li leve li pati, li pa di m. Men, ki bagay sa? Kote Deni di m anplis? Oh, m pa konprann anyen non, sa k ap pase a la? Woy, gade matant leve. Ou fout, mwen m te fout byen bezwen w. M te fout byen bezwen w. Sa t gen la, di m. Ou te gou menm. E pwoblèm nèg ou gen. Oh. Wi, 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 nan kout pa m nan. E pa pèm pa w non. En en, bon, ou pa konprann. E pa pèm pa w non menm li. Kòman sa? Mwen, m te deja vin di m di matant menm, e fout menm w rele. Pa fout pèm pa w non. M pa gen pwoblèm pou rele m menm. E fout pèm pa w wo. M pa gen, e bon m di w. E konnen pèm pè w. E ou enpeche m viv a fanmi m. Ah, nou kite sa. Ou enpeche m viv a fanmi m. Zen an pa mennen nou okenn kote. Bon m di w pawòl. Ou ret la w ap pale, w ap pale. E, ou wè papa w anba? Oh, ki sa l fè? Bon m pa la pou m di w si papa m la. Ou bezwen al kot, al, al, ah non, se w mete m bezwen. E, ban m di w, ou enpeche m viv a fanmi m. Bon m di w, èske w wè papa w la? Nan kisa? Kite m. Vini, vini, vini. Èske, e bon m di w. Bon, e pa kòmès la, fè kot kòmès la? Bon, li lakay, m gentan sot vann, bon m di w. Èske w wè papa w gen lòt fanm? Oh, papa m gen lòt fanm. E, papa m di m konsa, piga m pale afè moun. Ah bon? W ap fè tripotay. Ah ben l gen lòt fanm? Men, men, e pa kòmès w ap fè. E sa k fè l pa ret sou mwen an? Li ret sou ou? Ah, pa m konn moute sou ou. Men non, e pa sa m di. Pa m konn moute sou ou. Non, se pa sa m di. Ah, E vini, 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 vini. Ah, pa m konn moute sou ou. Bon, m gon ti manje lakay la m ap ba ou, vin pale, vini. Non, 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 non. Kite m. Èske w wè gen pale avè l anba? Ou di konsa, ou di konsa, ou gen manje lakay ou. Wi. Kite m, m pa bezwen. M pa bezwen. Epi oke, ou mèt ale. Ou mèt ale. Sèti? Ou mèt ale. M ap vin anba. M pral lakay wi. Wi, wi. M ap kite manje a pou ou. Ebyen, kounye a w di ou di. Ebyen, ann ale. Ann ale, ann ale. Men, epi tou ban m di w, si w konn se pou sa w pral ban m manje a, si w konnen se poutèt pou k al pale a papa m, ou mèt annik rive w ban m manje a m tounen wi, m p ap ret chita lakay ou non. Ebyen, oke, ale lakay la, ouvri pòt la, gade sou tab la ou k wè manje a. E ou menm kote w prale? M ap vini. Pa m pa la non. Non, m pa pral kay papa w non, m ap vini. M pral dèyè ti lajan deyò. Ebyen, ban m di w papa m pa la sè m. Men non, m pa pral kay papa w, m ap vini. Men, men, ou, m pa konn ou dèyè gason tankou se kòk. Men non, pitit, ale ou mèt. Mesye! Jan Denivi pale avè m la, papa l genlè avèk on fanm anba.